Yo, sa w konnen pa sa vre, papa. Ah, di m, monchè. Ou te wè m? Lè m te pral nan sou plas la. Di m non. A ti kolonbyèn nan. E vre? Sa w konnen pa se bòdè. Sa ki rive? Sa va pete. N ap trip. Nan aswè a baz. M ap trip bay kleren k ap bwè. E pa dlo k nan men m. Ou konnen m toujou renmen sou feeling mwen. Non, monchè, m konnen w toujou chay, monchè. M ap bwè ti gwòg mwen bay sa yo. Ou te wè m, wi? Wi, m te wè w, m te wè w. M te wè w nan kwen avèk lòt ti fanm nan. Ah. Pandan m nan Non, misye toujou gen fanm avè l wi, men. M ba misye respè li, men. M ba w respè, papa. Gade, pandan m ap trip konsa, baz. Epi n ap bwè bay, feeling manzè moute. Li pa dlo m t ap bwè. Feeling mwen moute. Pandan m ap bwè gwòg mwen, n al dòmi. Chawa pete n nan nwit bòdè. Nou koupe, epi kaka voye nan demen maten, manzè bloke m wi, baz. Pwoblèm peyi pa pou. Kraze baz, kraze baz, kraze baz. M pa wè si misye ap vin la. Wè ou, m di w wi. Sa w konn ou fè m nan avan yè a. M pa konn istwa la pou pete. Sa l t ap di la li? Sa l t ap di la menm? Mesye, pale avè m. Se pa m di w mesye. Konn sa k rive m la? Konn pwoblèm mwen. Non, nou pa konn pwoblèm ou. Esplike pwoblèm ou, se ou k esplike. N ap koute w wi. Gon mechan, gon mechan, mechan aksyon m pral fè la mesye. Kòman? Mechan aksyon m pral fè. Ou nan fim kounya a? Gade yon bagay l ap fè men. Kite m ba w blag la non men. Mèt pale. Mesye, mesye, mesye. Ki aksyon baz? Mesye, m gen randevou madanm mwen, m bay prezèvatif. Kòmando 2. Pa gen. Pa ka lage l konsa. Fè m sa wi men. Sa li gade. Ou pa ka lage l konsa. Non, baz. Ou pa ka lage l konsa. Ou bezwen prezèvatif. Mesye, pa tansyon. Ou pa gen kapòt oubyen? M pa gen kapòt mesye, ok. Yo. Yo anplwaye w nan bouzen kounya. Ah, relax. Ak granmoun w ap travay kounya. Misye gou wi men. Baz. Relax. Pa li cho. Tcheke Félix. Félix ou di m la wi. Papa kapòt. Wi, misye pa janm pa gen. E pa dlo li gen lakay li. M ap di w pawòl yo. On granmoun 60 an. Misye pa janm pa gen. Tcheke, tcheke Félix. M lage, m lage, mesye, m lage, m lage, m lage, mesye. Pepe, m ap site non, m site non, m site non tout. Premye pou ou, dezyèm pou ou. M nan douch la pou kò m baz. Degaje w frè. M gen shampoo, m gen savon. M ka rive anvan w wi. Li pa janm pa gen. Misye pa janm pa gon l ap fè non. Wi men. Ou wè misye vin sexy. Ou wè l ap vin sexy men. L ap pa fini tou wi mèt. Gade l, gade l. Gade l, gade l. Gade l. Panse jodi a si nou fon ti deplase tou sa nan nou kote epi nou divèti nou enpe, nou rilakse, sa w panse? M vle sa tou. M te anvi di w sa, men m t ap kite pou te di m sa. Mwen renmen lè w fè m sa, wi. Ou kite m aji avan? O wi. Bon, pa gen pwoblèm, cheri. Ebyen, so, n ap planifye yon bagay pou n ta al yon kote epi pou nou rilakse, sa w panse? Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ebyen, ok, so sa n ap fè? N ap just kontinye mache, si nou jwenn yon kote kòmsi ki nou wè ki. Mennen m bèl kote, m pa pral nenpòt kote non. Non cheri, m konnen. Ou gon bèl moun tankou m ta chwazi mennen w nenpòt kote. Ebyen, ok. Ou genlè bliye m. M konnen w, m konnen w. Egzakteman cheri. So, ebyen n ap degaje nou pral yon kote la. Cheri, gen yon bagay m bliye m pa mande w non. Di mwen cheri. Ou gen kapòt? Mwen m p ap fè l vyann nan vyann non. Oh, kapòt, kapòt. M sipoze m gen bagay sa. Oh, non m pa fè m gen sou mwen non. Ebyen al tcheke. Sa w gon bagay nou ka fè. M gon patnè m ki tou pre a. Nou ka fè yon jan tcheke l. Sa w panse si m al tcheke pou ou? Tan mwen dò, m pral avè l, m ap tcheke l. Non, m pral avè w, m atann ou deyò. Ebyen, pa gen pwoblèm, bon cheri, nou prale. Ebyen, ok. Dènye mwen, m sanse rive wi. Ebyen, ok, m ap tann ou la, papi. Kot patnè w la, paske Pa mize non, m ap tann ou la, cheri. Ok, te amo. Shit mesye. Antre non cheri. Yo, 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 yo! Ah! Gen frè! Bon se madanm mwen wi nèg. Ay, ou madanm wap vin la? Madanm mwen gen pou banm bri la nèg. Bon se li la nèg. Pepe, bon, bon, madanm wap vin la, m rakou wi baz. Sa gen la? Yo men. Bon madanm mwen la, madanm mwen la wi. Wap byen pase, wap byen pase. Madanm mwen ap tann, sa w panse k pase menm? M pa konnen non, bon ou ko di m. Mwen la. ban m blag sa, misye fòkè li menm. M di, men, bon, frape m bay fè la, men. Bitch, frape la, men. Fè m jwenn kapòt non menm. Ou konn peyi lòk frè, nan tout famasi m ale, pa gen kapòt bwòdè. Si m ta ba w blag w ap pran. Men di ban m blag la monchè. Pi di, yo m konnen w toujou gen bagay sa yo menn. Pa di w pa gen bagay sa yo menn. M konnen w toujou gen bagay sa yo lakay w. M konnen w resi w ye. M p ap ba w manti. Ban m di w, ban m di w. Ou wè lòtrejou, m fè prèske jounen an, jounen an m ap mache tankou dèyè yon kapòt m pa ka jwenn. Pwoblèm ki poze, ou konnen sa vle di te gen grèv, peyi bagay yo brile tout bagay, tout bagay fèmen nèt frè m. Peyi lòk sa blo tout blòdè menn. Bon, sèl sa m ka di w, ou konnen lòtrejou, m te gen yon sèl grenn kapòt, se li ki te sove m. Ou wè grenn kapòt sa, m sèvi avè l 3 fwa deja. Men la sa, se li m fin lave, lave di m bagay la, ou konprann, madanm mwen gen pou vini la, se li m pral bay. Men kòm ou di m madanm ou deyò a, men kisa m ap di w. M ap fè w tankou wè ki w ap w ap bay epi lè w fini menn, epi lave l pote l ban m, epi tankou wè ke m jere. M di w sa pa t menm nenpòt jan w ap jere w m pa ka. E baz ki fè m sou w la? E baz m pase la wè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pase nan men nèg yo di w pa ou kraze baz frè. Nèg yo di w pa pase anba menm menn. Non, pa fè sa, pa fè sa, ou konprann. E nèg yo voye m kote w anba menm. Afè madanm mwen m ap jere la. M ap jere w, ou konprann. Ban m sèvis baz. Pa blom non men, paske talè madanm mwen ap vini fò m ba l sèvis. M ap tounen vin pote sèvis pou w frè. Bwòdè, bwòdè pase byen jodi a frè. Vini frè m. Fini w fini, lave l frè m. Pou m pote l tounen. Lave l, pote l tounen frè m. Shit, epi m tou bon. M tou bon frè. Kraze w wè ou menm. Ou nan batay. M ap pote sèvis pou ou frè. Respè, respè. Pa gen cho non baz. Gad misye blom non mesye. Talè la madanm mwen vini la m pa jwenn kapòt sa m sèvi. Kapòt la 3 fwa m sèvi avè l deja m lave l. Waw m pa ka tann ankò non dat sa kote l m sou sa la mwen. Oh cheri dat sa. Pa fòt mwen cheri m te pran ti tan mwen pran tan. Ann ale non ann ale lè a prèske rive. Nou pral enjoy nou la. M pa distrè non bebe. Cheri m resi retounen wi. Ann al non cheri ann ale. Ooh bebe e kapòt m jwenn nan. Oh sa sa ye? Kapòt pou n sèvi cheri. Men sa son rès kapòt hein ah ou pa ka gen madanm ou pral sèvi ak sa. Cheri ou genlè vle se peyi lòk. Men son rès fanm mwen. Men se sa ou pa rès fanm cheri men se sa blòdè a gen pou l ban nou. Men non sa demontre son rès fanm mwen ou pa ka gen madanm ou se sa w al pran. Wi bebe men se li.